fè la. La, rezon fè nou fè l la. Pwoblèm, tande kesyon an. An nou pale de ka kidnaping. Nou kidnape. Dakò? Hein? Eksplike ka kidnaping nan. Ki jan kidnape l? Ki jan nou te fè pou nou kidnape l? Pa enpòtan. Ki kote nou pran l? Nou fin kenbe l. Nou mare l. Eval. Se misye ki ba l. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou toutouni. Eksplike m kijan nou fèt toutouni pa gen sou. Avèk rad li te vini epi rad la te sal. Tout tout fè te detache? Se mennaj ou, ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li nan men nou, li inosan, li pa fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike nou rezon ki, ki moman nou rive nou tiye l la. Tou dabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum ke yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. On dwoum, on dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran, paran yo se 15 mil goud definitif y ap ka bay, epi yo te deside ke kòb sa piti etsetera, yo p ap lèse l retounen lakay li. Epi nou kòmanse fè nan lè 8 è pral nan 9 è, epi nou vin retire l kote l te sekestre a, toupre kouche. Aprè sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. Lè la, Michel te reponn li, m pa raple sa li te di non, se pa kay li. Epi, Michel desann pran yon zòrye, li mete sou li, epi li pran zòrye a. Epi, pandan ke Michel Thomasson. Zòrye a, epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Lè sa w te pye l, right? Epi, li t ap tire pye l pou evite twòp pou moun pa vin konn sa k ap fèt, li kenbe pye l. Ki likid la, ki likid nou te ba l bwè a? Nou te di se pwodiksyon, oubyen konpoze de marijuana e de pwazon rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè e pwazon an. Michel. Pwazon ki konpoze. Pale fò, cheri. Pale fò. Nou pa tande, nou pa tande. Ewod. E pwazon rat la. A vrè di, m pa konnen si se pwazon an ki te ladan l paske e fè l. Ki moun ki te fè l? Eval. Eval, ya. Epi nou ba li, nou di l se pou enfeksyon. Men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Epi nou vin mete l kouche, mwen menm ansanm avèk Obed. Pale pi fò. Met zorye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou l. Obed peze. Aprè sa, Obed tèlman peze kou l, li peze grenn Obed, aprè sa Obed desann li tire. Obed gon bagay w ap di misye, ou gade l. Pale, gade l, Obed pale avè l. Pale fò pou n tande. Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l. Anba zorye a. Men mwen pa t peze pou l. Non, se pa sa. Ou te peze pou kote ou te Pale pi fò, di egzakteman sa ou te fè. Pale fò. Ou t ap peze pye yon moun, kòman ou fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen? Paske li tachonde. Se men l ap voye. Gen kote ou rive, ou bay gen, ou reziye w bay. Non, mwen m reziye m gen. Ou reziye w bay. Mwen menm la m pa fè sanblan. Ki sanblan m fè? M reziye m bay. M t ap peze po l, epi mwen menm m te met zorye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè? Epi mwen w ap peze po l. Apre sa? Non, mwen pa t peze po l. Mwen peze po l. Ok, m gon kesyon pou nou mesye. Eske nou gon gwoup gang ke nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, eske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Eske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo ki konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa ke m te vin nan kote a vin konn. Men mwen pa konn nèg yo nan anyen, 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 anyen. E poukisa w fè w vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w lan? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Li a te vini, nou, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske ou afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. E ki kote Barbecue te jwenn ou? Ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan. Kòman l fè rekonèt ou tou? Lakay mwen. Konbyen tan gen nan Jenèv? Misye ap di yon bagay. Misye ap di yon bagay. Premye fwa w ta fè bagay Evelyne, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt? Gen 1 an ou pa fè bagay avè l? M poko janm vyole l. Poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou ba l kisa? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè nou di ki tiye l la. Nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay pou enfeksyon pou l kab bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ban ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou youn nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kapab di nan sa kounye a pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki eksplike tout zong yo demanti? Ou fin tiye yon moun ou menm ou pè pou ou pa mouri menm. Konbyen tan ou gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li ki te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou k jwenn ou epi w k rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Ou twouve w pi nòmal lè e Babekyou k pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou k pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w panse? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, m t ap pi nòmal, m t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa ta pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè a? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou l mouri. Desizyon pou te rann tèt ou an. Desizyon rann tèt ou a lapolis ou pa kite Babekyou ki te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te konn Sa vle di paran w konplis. Non, m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konnen w konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo avan w denonse tèt ou? Nèg nan mitan an, ou pa di anyen. Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel, pandan Obed ap pale, m wè gen de siy nan Wi, y ap di vwala, se sa. Sa l ap di yo pa fin kòrèk. Non, sa e doulè, doulè. Ajoute pou mwen. Mwen souke tèt ou avèk je w. Yo menm, sa w gen pou di? Yo menm, mitan. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Pa gen anyen pou di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum n al jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum n al jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye te kòmanse ap byen pale, dèfwa ap fè ti detounen. Menm jan nou di l se la nou ye, nou gentan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen, kote lè tout bagay te fin fèt, e nèg sa yo se yo menm. Sa ale pi fò. Se de nèg sa yo, Se silans dèyè. Lè m fin planifye, epi yo toufe demwazèl la, mwen m pa konn kiyès, paske m pa t la, efektivman. Men èske. Apre sa, mwen menm m vini, m ede yo leve demwazèl la, nou mete l nan doum epi n al jete l nan dechaj. Kiyès ki transpòte l nan doum nan? Nou toulè twa. Nou toulè twa? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote l. Kòman nou te pran nouvèl lè a? Nan 9 è 10 è. 9 è. Pa gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. Nou pa gen zam. Nou pa itilize zam. Èske. Jodi a, nou la. Ki santiman chak se pa laprès pale, nou nan men nou tande laprès ap pale de lanmò Sensè. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Nòmalman, lè m te. Pale fò Obed monchè. Resevwa premye kout pye pibliye sou nonm nan. E kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kote yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou TikTok. Epi l di sa, dega se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo pa ka pibliye foto w y ap make sa anba. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Se tris. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Sètadi? Sètadi, esplike m remò ou genyen. Kisa w panse w merite kòm santans? Remò a tèlman, tèlman atwòs. M pa wè kisa m ka. Ki remò w gen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Non, se pa sa. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, kisa w panse w merite kòm santans? Obed, yo ta panse Jenèf yo te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? E kòman fè se Babekyou ki mennen w bay la? Ki pran w? Poukisa se Babekyou ki pran w? Moun ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonson li ye. Li deplase avè m nan zòn Kaya. Kot Sonsonn sa a? E an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Obed? Papa w? Li mouri? Ou pran nouvèl de li, epi lò a, li vin wè w? Di, di l pale. Depi jou yo te fin lage l la, bon, sa te touche m anpil, m te menm santi m imilye. Tèlman te santi m imilye, mwen oblije t al bwè pou sa ka pase. Men chak swa lè m ap dòmi, m toumante. La m di, o, e sa fè yo konn di konsa lè moun tiye moun? M santi moun nan kè, chak swa m dòmi, m toumante, m toumante, tèl, tèl, tèl bagay la nan demen. Poukisa w t al kache w Kap-Ayisyen? Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? La toute dernière question. La toute dernière. Konbyen tan w fè nan Jenèf? Obed. Sa pou dènye mo Obed. Kòman w te fè konfòtab konsa nan men Babekyou e pandan l arete w? Te konn wè l deja oubyen ou te konn tande pale de li? Lè nou konnen Babekyou ap li pa asèpte ti vòlè nan blòk li a, ou menm ou te konfòtab konsa nan men tout moman live la t ap fèt la? Premyèman, se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa konn te konfòtab menm pou mwen. Se sa n te wè. La dernière question, c'est fini. La dernière question. Gen youn ki te Okap poukisa? Gen youn ki te Okap poukisa? Paske c'est fini. Non men gen youn ki te Okap fò n di poukisa. Ki moun ki te Okap la? Yon dènye mo ou menm. Michel. Si ta gon dènye mo t ap di. Ou t al Okap? Ak laprès, ak lapopilasyon pou yo ta tande. Li reponn kesyon an Si ta gon dènye mo m ap di, se yon padon twò piti pou m ta di tout lemond antye padon. E mo. sa eksplike a, m pa wè kisa l ye. Men kanmenm m ap di padon a tout le monde entier, tout zanmi m, tout moun ki te panse ke m pa t ap janm patisipe nan yon bagay konsa, paske m konn sa, konn anpil moun, poukwa pa 90 pousan moun pa t ap kwè yon bagay konsa. Se tris. Men, si m ta gen yon dènye mo, fò m ta di paran Evril sensè e fò l ta la pou l ta di laverite pou tout moun. Obed, ou te nan prizon deja pou kisa? Pòdepè. Wi, yo te arete m Pòdepè, lè sa m t ap soti vann pwodui avèk zanmi m nan, paske nou se chimis, nou konn fè savon, liquide shampoo, eksetera. M aprann lè sa e moun ou t ap fouye? Non, m al aprann se konsa. Paske nou t ap sòti nan yon otèl ke li randevou, nou t ap sòti nan yon fèt. Pandan ke n ap retounen, li te un peu tard, anviwon 9, 10 è, nou pa t ka jwenn moto, men nou te bwè. Nou te chita bò yon kote k make Sipriz, nou te chita la, epi lapolis vin ap pase, yo vin parèt sou nou, yo poze nou kesyon, mande nou kot pyès nou. Malerezman, nou pa t gen pyès sou nou, yo te arete nou. Lè ke yo fin arete nou, se pa tou nou t ap fè, yo vire, yo ale, yo tounen. Te gen 2 medam avè yo, depoze medam yo. Pandan ke y ap retounen, yo wè yon boutik ki kase. Epi yo wè 3 moun ki sòti anndan l ki kouri, yo pa gen moun. Epi, wi, yo tou poze nou kesyon, kòman fè. Fon ti bak mwen m ap poze w presizyon. Fon ti bak tou piti. Bak ale. M ap poze w yon kesyon tou. Ok. Talè, talè. Ok, ann ale. Ann ale, guys. Se jis yon presizyon sou non an, paske m te gentan di yon lòt avan, jis pou kapab konprann kesyon an o nivo televizyon. Ok. M ap reprann pati a egzakteman. Wi. Dcpj via bri, swat, mennen operasyon sa maten an, ozanviwon 3 zè e 4 è di maten, a Dèlma 19, egalman Nazon, nan zòn yo te dekouvri kadav Evelyne Sincère lan, kote ke yo arete Michel Domerçant e Eval Domerçant pou sekestrasyon, omisid, asosyasyon malfetè. Mèsi. Pòtpawòl, nan kad dosye sa yo ankete sou plizyè polisye ki te Sen Jozèf. Kisa w kapab di nou de sa? Yo di yo riske revoke yo. Yo di yo menm riske revoke. Kiyès ki di sa? Non, rimè k ap pase la. Non, non. DPP reponn kesyon. Fò n mete l. Pòtpawòl la di. Kisa w ka di? Dè ke genyen polisye ke yo ta site non oubyen yon bagay ki konsène lapolis, gen polisye ladan li, otomatikman se enspeksyon jeneral ki ouvri ankèt. Efektivman, nou kwè nan kad dosye sa tou, asavwa jou ke Obed te nan sou komisarya a, gen enspeksyon jeneral, je kwa, ki li menm ap mennen ankèt administratif bò kote pa l. Alò, m pa ka antisipe sou sa enspeksyon jeneral pral fè a. Se sèten ke nan pwochen konferans o nivo enspeksyon jeneral, pòtpawòl enspeksyon jeneral la ap okouran pou n ap kapab poze kesyon sa a. Mèsi. Mèsi. Mèsi.